Bonjou, bonswa tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye? Alò, e jodi a la, mezanmi, nou se premye oktòb. Bon, premye oktòb la, mwen l demare la, nan fason, men mesye, yon sèl bagay ki twonpe m, ki twouble m. E m gen 17 la pou maten an, wi, men se pa t jan m wè l la la. 17 se yon boul m te gen souzantandi, men se yon boul tou. E m t ap plis veye nan Nouyòk. Ou konprann, se nan Nouyòk. Men malerezman, nèg yo bon sou nou. E epi ou wè si m vin avèk 17, nou lave nèg yo. Nou t ap fè delo, nou t ap fè maryaj, wi. Nou t ap lave nèg yo. Kounya la, sa n ap al fè? Ebyen, pa gen pwoblèm. Si se konsa nèg yo chwazi lage nou, ben, nou pral pote boure sou yo la, wi, pou nou konn sa bagay la ye. Alò, zanmi mwen ki konekte nou la pou la premyè fwa, e bon, m ta renmen ou menm pandan w ap gad videyo a, ou gon jès ke w ka fè, ou ka sèlman abòne, epi videyo w ap gade a menm, klike sou li, ba l yon grenn like, epi travay la ap avanse. Bon, mezanmi, e mwa sa ki antre a la, bon, m swete mwa sa a, se yon mwa benediksyon li ye. M swete ke tout sa n pral fè la, pou n fè siksè ladan l nan mwa sa la. Paske 2 mwa presedan sa yo, e, anfen, yo vrèman, vrèman, vrèman te domine m, yo vrèman ban m pwoblèm. Se pa ke m pa fè bagay ladan yo non, men mwen menm lè m ap gad lè mwen menm m ap fè koze kòman m frape, sa vle di sa te vrèman manke m. E bon, m panse e se yon plezi. E bon, maten an la nou byen kòmanse, nou fè yon dezyèm lo kanmenm. Antouka, nou prale, e nou pral gade. Ann ale non mezanmi. E pa bliye, ou menm ki anvi gen kontwòl nou sou VIP a oubyen kontwòl e pwomosyon w la zanmi m. Enben zanmi, la w ap vini wi. E nan plis 1 an la, 809 la la wi. W ap vini. O o. Fè 454 wi. Epi w di 03 38, e la wi. Ekri nou la, rele nou la pou w vin pran, pou pran sèvis ou la zanmi m. Ok. Sa se nimewo prive nou. Mezanmi, bagay sa, chak m ap fè videyo, m raple nou, m di nou, mwen menm m pa bay boul sou WhatsApp gratis. E depi lè ou ekri m, m voye enfòmasyon an ba ou a, ou wè l tou di w, note byen, pa mande m boul an prive san w pa enskri. M swete nou, nou granmoun. Ann fè bagay yo an granmoun. Ok? Pou n pa di m dwòl, pou n pa di m pale avè nou dwòl. Jere sa. Bon, mezanmi, pa pale anpil la, papa. Ann antre nan koze a, papa. Ayayay, nou pati wi la. E dezyèm tiraj jounen an la. Premye oktòb, m pa wè sa l pral pot, m pa wè sa l ap kite nan men nou la. 17 ki tonbe nan zòn sa la, gen 98 75 61, ki gen 30 2 0, ki gen 96 23. Ladan l, li genyen ankò yon fwa, e 17 ki pozisyone nan zòn sa la tou, 17 34 e 11 e 78. Alò, pou nou byen di w, se la boul la sòti. Men maten an la, èske n ka monte a, aswè a la, èske n ka monte a 34 nan bòlèt la? Se nou jwenn 34 de kote la a, wi. A, bay mwen 34. Bay mwen 34 la menm. Bay mwen 34. 78, non, bay mwen 78. Non, 78 gen plas li tou, wi. Paske nèg yo bay 17, nèg yo bay 28. 28 ka koz yo vin ak 78, wi, men m pa pral touye tèt mwen ladan l. Dezyèm grenn boul ki tonbe a la se 14 41, 41 14, vwala. 41 14 tonbe avèk tout 92. E pa bliye yo te ba nou 97 yè. Ok, men bagay yo. Gen 44 nan zòn nan la. 74, 04 ki tonbe a ankò. Gen 15 la, gen 73 la. Antouka, n ap swiv. 40 li menm ki fè e twazyèm lwa, bon, m pa ka di anyen de 40, paske n ap jwenn 40 la ki te soti deja, ki gen 36, 49 ki gen 20 la, e 45, 35, 59, 08. E mwen gen yon zanmi, kòman misye rele ankò? Misye di m, m pa fè kalkil yo pou yo wè. Zanmi m, kounye a la, pou m al fè yon kalkil, konbyen nonb de tan m pral fè kalkil sa la, frè m? Yon videyo ki pral dire 15 a 20 minit, menn. Si m al fè kalkil la, l ap dire 15 a 20 minit, wi. Bon, malgre kisa m fè, se yon kalkil m fè, apre sa pou m vin nan dokiman an la, pou m vin gade ki boul m jwenn nan dokiman an, malgre m fè nou wè dokiman an, lè m ap fè kalkil la dokiman an, nou wè videyo a long. Men kounye a pa ka mande pou m ap fè kalkil nan videyo a, pou nan mezanmi, pou bagay la fè, mesye. Non, jere sa wi papa. Bon bagay ki twò ka fèt twò fasil. Si se metòd ou bezwen ekri mwen pou m ba w metòd. Men, e, vin la fè yon videyo, a non, m pa fin fil li. M pa renmen l. Mwen menm tou m ap dekouraje avè l tou. Ok? E, m t ap pale de 04 40, ok? N ap pran 28 82 ki nan zòn sa la, li menm ki gen 08 12, ki gen 31 la, 05 50 10 70 55. 82 pa yon move bagay, non. 92 ki la, e n te wè l deja, e n ap jwenn 29 tou ki la, ki gen 33 07, ki gen 54 21, e ki gen 50. Ey, 12 21 se yon boul tou, ki gen aksan sou li, wi. E sitou nèg yo bay 92. Jere sa. E pou nou tèmine, nou gen 25 52, 25 52 ki la. Ki gen 38 24, genyen 18 60. 18 78 56 84. Ebyen la fami, se tout sa ke kalkil la li menm li pote e nan dokiman pou nou la. Ebyen zanmi m yo, pa enkyete w la, kounya la, se la manje a pral separe, se la tout bagay pral fini, la nou pral fè tout bagay zanmi m. E pa bliye zanmi m, m di nou sa deja, ou menm ki ta vle plase pwomosyon la zanmi m, kapab rele nou, ekri nou nan nimewo sa ke ou wè a la zanmi m. E la n ap trase la zanmi m pou n al mete bagay nan men w. Se konsa bagay yo ye la fami. Pa gen kwèdèk la. Pa gen kwèdèk. Vwala. Ok. Zanmi m yo, premye grenn boul nou gen pou aswè a la, pa bliye nimewo nou la, zanmi m, se +1 809 454 03 38. E nou gen premye grenn boul n ap kòmanse aswè a la, zanmi m, nou genyen se 08 80. 08 la se yon boul m ap veye la. 08 80 se youn nan boul nou pral veye anpil, anpil. Ok. Pandan n ap veye, oh! Gadon koze. Si dèyè boul sa la nèg yo bay 25. Dèyè 14 sa la 13 31 ka moute wi. Men 37 pi valide ke li menm. Dezyèm grenn boul n ap pran la la fami n ap tou moute a 37 la la m ap pale de li a la. N ap tou pase a 37 la la. Zanmi m yo gade, peze, peze gade, peze l, peze ti bouton like la zanmi m. Paske like la se li ki ap ankouraje chanèl la travay plis. Ok. E sa se w ap gade la se nimewo prive nou. Apre 0 e 37. Tann mwen fanatik mwen yo. La pa gen prese la. La e poze sanw pou tout yon bon bagay. Nou pa al fè yon videyo, nou pa lage moun nan kouri. Non. Ok. Etan done ke la m wè 39 ka fè lapli le bo tan la, m ap tou pase a 39 papa. Nou tou pase a 39. Èske w konprann sa m ap di w la la zanmi m? Menm si w konprann mwen, mete yon like tou. Se sa wi, si w konprann se yon like pou mete tou wi. Wi, ou oblije mete l. Ok. Kounya la, e pou nou tèmine, e n ap pouswiv yon boul tankou e atande, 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 atande 07 70 yon boul n ap veye depi avan yè tou wi. E se kounye a nou wè valè 07 70. Ayayay mwen. E pou n tèmine la la fami, nou genyen yon boul tankou 80 ey, ban mwen non, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Aswè a la, si boul sa pa ta moute, fò nèg yo ta fè koken anpil. Aswè a la, si boul sa pa ta moute, fò nèg yo ta koken anpil. Maryaj nou pral fè la fami, men maryaj nou pral fè la. N ap pran 37. E n ap marye 37. E a 91. Èske nou konprann? 37 91. Apre 37 91, n ap marye e menm 91 sa la, oubyen 39, n ap marye 39. N ap marye 39 a 07 zanman m yo. Wi, 39 07, se maryaj sa n ap plis veye. 39 07. Epi pou nou tèmine, n ap marye 08 pa 91. Zanmi m, men maryaj sware a zanmi m. Men maryaj sware a zanmi m. Apre sa la, la fami, e pa bliye nimewo nou se +1 809 454 03 38. Boul pè nwè pou sware a, se, bon, boul pè nwè pou sware a, bon, premye grenn boul pè nou jwenn la se 55. Nou wè gen 33 wi, men n ap pran 55. Epi nou fini, nou al nan kou tèt nou. Gen 2 0, mwen 2 0. Mwen al tchwe tèt mwen nan boul pè la. Bwè 55 epi m fini. Bon zanmi m, se la m mete yon fen nan videyo a. On love tout moun, bye bye tout moun. N ap kwaze talè konsa nan rezilta jòdi a sware a la fanmi. Bye bye, m renmen nou anpil.